Bonjou, bonswa, zanmi, fanmi Selès. Jodi a, mwen pote pou nou istwa Larèn Estè, pati 2. Pou nou menm ki te gentan ap swiv avèk mwen nan nimewo 1 an, nou te gentan wè ke wa a te bay yon lòd pou yo te pibliye nan tout pwovens, nan tout kat kwen peyi a, kote ke lòd sa a te di se pou tout gason chèf lakay yo. Lè yo pale, se fini. Ebyen, ou raple w ke wa a te pran desizyon sa a, li te soti lòd sa a, se te akoz dezobeyisans rèn Vachti. Ebyen, mezanmi, apre sa, lè kòlè wa a fin pase, lide wa a te toujou sou sa Vachti te fè a ak sou desizyon li menm li te pran an. Se konsa, nan moun ki te toujou avèk li yo, gen ladan yo ki di li, Men mon wa, pouki ou pa mete yon moun chèche pou ou kèk bèl ti jenn fanm ki tifi toujou? Y a va chèche nan tout pwovens peyi ou a. W a chwazi kèk enspektè ki va chèche dènye bèl ti jenn fi ki poko nan gason. Konsa, y a mennen yo lakay madanm ou yo. W a mete yo sou kont Egayi, domestik konfyans ou an, ki responsab madanm ou yo, pou yo kapab pran swen yo pou ou, pou yo kapab fè yo bèl. Epi, apre sa, w a chwazi youn ladan yo, w a mete li rèn nan plas larèn nan. Ebyen, mezanmi, w a wè se te yon bon lide. Li fè sa konsa vre. Lè sa a, nan lavil Souz, kapital peyi a, te gen yon Jwif ki te rele Madoche. Ebyen, mezanmi, nan 5 syèk avan ke Jezikri li menm te vini, lewa Nebikadneza li menm ki se te wa peyi Babilòn nan, li te pran Jekonya, ki li menm ki te wa peyi Jide an kaptivite. Ebyen, nan epòk sa a, li te gen yon pakèt lòt prizonye toujou ki te soti lavil Jerizalèm, kote ke li te pran yo, e wa Nebikadneza, ki se wa Babilòn nan, te depòte moun sa yo, ebyen, moun sa yo te al twouve yo nan peyi Pès, kote wa Asyeris li menm ap dirije a. Ebyen, pami moun sa yo ki te depòte an, Madoche sa a te fè pati moun sa yo. Madoche se te pitit yon nonm ke yo te rele Jayi. Ebyen, li te sòti nan branch fanmi Benjamen. Madoche te genyen yon ti kouzin li ke yo te rele Estè. Ebyen, Estè se li menm ki ta pral vini rèn peyi Pès lan. Men, bon non jwif Estè se te Adasa. Ebyen, Adasa se te yon bèl jenn fi ki pa t sèlman bèl de vizaj, men ki te bèl de fizik tou. Ebyen, aprè manman ak papa Estè te fin mouri, Madoche te pran Estè lakay li, li leve l tankou se te pwòp pitit fi li. Aprè yo te fin pibliye lòd wa a, yo te mache chèche nan tout peyi a anpil jenn fi. Yo mennen yo lakay wa a lavil Souz kapital la. Ebyen, pami jenn fi sa yo, Estè te ladan yo tou. Se konsa, li te kay wa a sou kont yon domestik ke yo te rele Egayi, ki te responsab tout madanm wa yo. Estè te fè Egayi plezi anpil, san l te ale avèk li. Egayi te apresye li. Ebyen, san pèdi tan, Egayi te bay Estè tout sa ke li gen bezwen pou fè kò li bèl. Li te bay Estè bon manje ki pou mete l an sante, ki pou fè l byen, ki pou fè l anfòm. Epi li chwazi sèt nan bòn ki te kay wa yo, li bay Estè pou sèvis li. Li bay Estè sèt domestik prive, tèlman li apresye Estè. Epi li mete l nan pi bon apateman ki te genyen nan kay medam yo, kay madanm wa yo. Ebyen, mezanmi, Estè pa t kite pèsonn konnen ki moun li ye e moun ki peyi ak ki ras li te ye, paske Madoche te ba li lòd pou l pa t di anyen sou sa. Ebyen, Madoche bò kote pa l, chak jou leve li menm, li t ap pwomennen devan lakou kay medam yo pou l te konnen jan Estè t ap degaje li, kijan sa ta pral ye pou li. Paske li konnen Estè se jwif, Estè pa yon fanm peyi Pès. Se konsa yo te pran yon lane nèt pou prepare jenn fi yo. Yo pase 6 mwa ap pran masaj ak lwil fèt ak lami, epi 6 mwa ak odè ansanm ak krèm ki fèt pou madan marye yo. A, medam yo te nan swen, yo t ap prepare yo paske yo te gen pou yo ale devan wa a. Ebyen, apre sa, yo mennen jenn fi yo youn apre lòt al jwenn wa Asyeris. Ban m di nou ki jan sa te dewoule. Men kòman. Lè yon jenn fi ap kite kay madanm yo pou yo ale kay wa a, yo ba li tout sa li te vle mete sou li. Sa vle di jèn fi sa a te ochwa. Sa ke l te vle a, se li menm yo ba li. Epitou, se yon jou aswè yo toujou mennen l. Nan maten, yo fè l ale nan yon lòt kay wa a te genyen pou fanm kay li yo. Yo remèt li nan men Chagaz ki te yon domestik ki te responsab kay sa a. Ebyen, jenn fi sa a pa t gen pou l te tounen kay wa a ankò, esepte si wa a te vle. Lè konsa, se wa a ki pou bay non fi ke li vle a. Ebyen, zanmi m yo, se konsa jou pou Estè te ale kay wa a rive. Se siman yon fiti rèn gen yon stil ke ou dwe genyen, gen yon konpòteman ke ou dwe genyen e gen yon fason ke ou dwe abiye pou parèt devan wa a. Ebyen, Egayi li menm ki se yon domestik k ap travay kay wa a lontan, ki abitye pran swen fi pou voye bay wa a, Egayi te tèlman renmen Estè, se li menm ki te deside konseye Estè, li di Estè, ebyen, men kisa ou dwe mete sou ou lè w rive kote w prale a, men kisa pou w mande, men sa pou w mande, men sa pou w mande pou ou mete sou ou. Ebyen, Estè li menm ki te yon tifi ki te trè saj, trè janti, trè respektyez e ki pa yon timoun ki tèt di, li te fè egzakteman sa domestik lan te konseye l la. Sa l te konseye l pou l mande pou l mete sou li a, li te fè egzakteman sa. Ebyen, se konsa, depi Estè t ap parèt nan pòt la, tout moun te gentan tonbe pou li lè yo wè li. Tout moun te gentan renmen l, tout moun te apresye li. Se konsa, wa Asyeris li menm, t ap mache sou setan depi li te wa, nan dezyèm mwa a, mwa yo rele Tebèk la. Lè yo mennen Estè devan wa a lakay li, wa a, imedyatman ke li wè Estè, li tonbe pou Estè plis pase tout lòt jenn fi ke yo te pote ba li yo. Mezanmi, Estè te rive fè wa a plezi plis pase tout lòt jenn fi yo. Wa a te renmen l plis pase lòt yo. Ebyen, li mete kouwòn li a sou tèt Estè, epi li nome l larenn nan plas Vachti a. Lèfini, li voye envite tout chèf li yo ak moun pa l yo. Wa a òganize yon gwo kokennchenn resepsyon pou Estè. Epi, wa te tèlman kontan, li bay yon jou vakans nan tout peyi a nèt. Apre sa, wa a distribiye adwat agoch jan yo konn abitye fè l la, li distribiye kado. Li bay tout moun kado. Kè wa kontan, wa rejwi, Estè fè wa plezi, wa fete e kè wa a te kontan anpil anpil. Kite m di w, ou menm jodi an ki pa gen manman, ki pa gen papa, oswa ki pa gen yon fanmi Etazini, Kanada, Lafrans, ki pa gen pèsòn, ki san sekou, ki soti nan yon fanmi ki pòv nan dènye eta, ki san espwa, ki vle dekouraje, jodi a m ap di w sa. Ou gen yon moun ki trase destine w. Ou gen yon moun ki fè plan sou lavi w, ki se. Bondye Jakòb Izarak la. Dye di nan pawòl li nan Jeremi 29, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Zanmi m, pa dekouraje. Rete nan lapriyè. Rele Bondye, chèche Bondye e konsa plan l ap akonpli sou lavi w. Pa bliye ou menm ki t ap gade videyo sa, pataje, like si w te renmen e kite yon kòmantè. Ou menm ki poko abòne, mwen envite w abòne avèk chanèl lan pou plis videyo toujou paske nou genyen plis videyo ke n ap pote pou ou. Nou te kontan pou n te pataje istwa sa avè w byen ke li poko fini. E swit la ankò pi bèl paske Estè se youn ki pral pote delivrans pou pèp jwif la nan peyi Pès. Rete branche avèk nou pou kapab konnen rès istwa Estè, kòman tout moman rèn Estè lan li menm kòman sa te ye pou li, kòman sa te dewoule. Se te zanmi w Marie Yves ki t ap pale avè w jodi an. Ke Bondye beni w, rete anba gras Bondye, pa bliye nan moman sa fè pridan, nou gen yon pandemi ki ap ravaje mond lan, atansyon pa kapon, aplike tout prensip ijyèn yo e Dye li menm ap fè rès la pou ou. Tchaw tchaw, a la pwochèn!